di m yon pawòl, m panse ou pi gran pase m vrèman vre, ou ka rele m nan telefòn M pa ka rele w nan telefòn ba zanmi w, quel est le rapport? Quel est le rapport? Nou pa bezwen rive jiske la. Ok, ou vle tande l oubyen ou vle m di l live? Non, mwen, ou ka di l nan live pa w. Nenpòt sa w vle di m. Ok, men pa di w li nan live pa w. Mèsi bokou, paske m pa la pou sa. M fè yon Ou pa la pou sa, pa gen pwoblèm. HBB, ou mèt rakwoche sou mwen nan live la, gen ta 4200 moun, gègè nèt. Mwen pa Non, ou mèt, non, ou mèt delete mwen wi, ou mèt bloke. Ou mèt bloke m HBB, if that what you want. Mwen just pa pran konsèy nan men moun sou entènèt. Wi, men w ap fè sa w vle, ou pa ka fè sa w vle sou rezo a. Ou ka rele m ou di m Non, pa gen kaka konsa, m pa gen pou m rele w HBB, m pa di w sa. Epi ok, men lè konsa fè live pa w pou di l. Oh, oh, ou panse l ap pi bon pou HBB? Bon, sa ka rive si se konsa w santi w alèz pou pale. Ok, HBB, ou wè lè m di yon bagay, tout blogè yo pran l o serye. Ebyen wi, tout moun ka pran l o serye, mwen konn sa, mwen konnen tout moun ka pran l o serye, men mwen menm sa se mwen menm.